Medam e mesye, bonjou. Non pa m se Prince Gitchens. Se yon plezi pou m avèk nou jodi a yon fwa de plis. M ap di nou byenvini nan Kapsil. Kapsil se yon ribrik ki pèmèt an kèk minit ou konprann yon evènman kèlkonk avè m. Aswè a nou pral jete yon koudèy sou près la ann Ayiti. E kòm pretèks nou pral pran yon antrevi. Alò, m t ap swiv resamman yon antrevi nan emisyon Maten Deba kote envite a se te Yvener Faustin Joseph ki se yon jounalis de son état, yon jounalis trè koni tou. Alò, misye fè pati de ra jounalis ki pa gen okenn rimè koripsyon ki janm kouri sou li. Donk, nou pa di lè gen rimè se toujou laverite, men pafwa lè gen rimè li konn verite. M pa kwè m ap twonpe m non plis si m ta plase misye pami ra manm de la près la ann Ayiti ki pa pwostitye tèt li o kou de 30 ane k sot pase la. Alò, poukisa m pran libète site non Yvener Faustin Joseph, se paske m ap pale an dè tèm pozitif de li. Lè se yon repwòch m ap fè yon moun, w ap wè m p ap site non l. Paske lè ou site non yon moun ki nan dwòg, lè ou site non yon moun ki nan koripsyon, se yon tan ou pèdi. E anplis ou met tèt ou an danje. Piske moun sa a kapab rele w tribinal, devan ou an nenpòt ki kou pou fè yon pwosè kont ou. E li gen ase kòb sal nan men l, li gen ase kòb dwòg nan men l, li gen ase gwo relasyon jij, avoka ki nan rakèt, ki nan dwòg tou, ki se moun pa l pou fè pèdi w. Donk, pa pèdi tan w fè sa piske ou pral pèdi. Pòt an bwa pa goumen a pòt an fè. Menm si pòt an bwa gen fason l ka fè pou goumen kont pòt an fè. Donk, nan sans sa a, mwen menm sa m fè nan ribrik sa a, w ap wè m plis pale de fè yo. Depi ou pale de fè yo, popilasyon an ap mete non sou moun yo. Kiyès moun k ap tande m la, si m ta pale de kòb Petwokaribe k pa wè imedyatman ki prezidan, ki premye minis, ki senatè, ki depite, ki moun ki te nan pouvwa, ki minis? Kiyès moun k ap tande m la, depi m ta pale de kòb rekonstriksyon, ki pa wè kiyès ki te prezidan, kiyès ki te senatè ki manje l, kiyès ki te minis, kiyès ki te depite? Ki moun k ap tande m la, depi m ta di kòb koperativ, ki pa wè egzakteman ki senatè, ki prezidan, ki depite, ki minis, ki jounalis ki te patisipe? Ki moun k ap tande m la, si m ta di dwòg, ki pa wè kiyès ki mele? Donk, si popilasyon an gentan konn moun yo, ou pa bezwen mete tèt ou an danje, ni al pèdi yon tan site non yon moun. Epi nan emisyon sa a, nan ribrik sa a, m chwazi pa fè pwomosyon pou vagabondaj. M prefere pale de moun ki merite ke non yo site nan travay m ap fè a. Alò, malgre difikilte ke nou te konstate nan fòmilasyon kesyon yo, enterese a te rive kanmenm eksprime sa l te vle di a, men avèk anpil kòlè, avèk anpil fristrasyon. Donk, nou menm sa n ap fè aswè a la, n ap mete de kote kesyon yo, epi nou pral panche sou fristrasyon ke nou te wè ki t ap travèse, avèk kòlè ki t ap travèse anndan chak repons de mesye sa a, ki pa pran gan, ki pa mete babokèt nan bouch li lè pou l denonse vagabondaj, lè pou l denonse moun ki pa kanpe sou anyen, lè pou l denonse moun k ap fè peyi sa a mal. E se domaj ke nou pa gen davantaj de moun tankou misye nan près la ann Ayiti pou mennen batay sa a, paske se yon batay ki pou mennen. Paske peyi a p ap ret jan l ye a, peyi a pral gen pou l dekole. E lè peyi a pral dekole, èske se avèk jounalis sa yo nou pral ka dekole? Èske n ap jwenn plizyè lòt moun tankou Faustin Yvener ki pou fè travay sa a? Paske menm moun ki t ap sèvi kowòm kowonpi yo avèk koriptè yo, nou pa kwè se yo ki ta dwe al sèvi yon lòt gwoup ki deside pran responsablite l pou mete men pou pèmèt peyi sa a kite espas kote l ye a pou l al yon lòt kote. Alò, wòl enfòmasyon nan edikasyon popilasyon an e nan devlopman yon sosyete se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Se pou sa nou chwazi pran sa kòm pretèks pou nou pale de près la ann Ayiti jodi a. Paske yon jounalis ki kapab, pa egzanp, alète sou desizyon ke yon gouvènman ap pran, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Men pou yon jounalis kapab fè sa, oubyen pou yon medya kapab fè sa, paske gen yon gwo diferans ant medya e jounalis. se de antite ki fè yon sèl, ki fòme près la, men se de antite ki trè antagonik ase souvan, yo pa gen menm enterè. N a vin sou sa nan yon lòt lè. Men pou sa, pou yon jounalis oubyen yon medya kapab rive fè travay ke m sot di a la, alète sou desizyon yon gouvènman, enben fòk li ta jwi de yon total otonomi vizavi de gouvènman an dabò, ensi ke de sektè prive, n ap pale de oligak yo, moun ki gen lajan, n ap pale de moun ki se, ke yo rele boujwa, e donk, pou li menm li kapab fè travay li. Paske an deyò de sa, an deyò de otonomi sa a, enben li p ap vrèman, ou l ap dimwens enposib, sinon trè difisil pou l rive travay an tout endepandans. Alò, fòk mwen di nou, an kèlke deseni, nou konstate yon sòt de depèdisyon, ann di l konsa, o nivo de kredibilite de jounalis yo e o nivo de medya ann Ayiti. E se yon bagay ki kite m pèplèks. E gen de moun ki te gen non kòm gwo jounalis, jounalis senyò, jounalis ki te goumen kont diktati, enben ki vann dwa de nès sa a, ki vin jodi a pa anyen, moun pale de yo nenpòt ki jan, paske yo te retwouve yo nan kan tèl boujwa, nan kan tèl oligak k ap bay lajan, e ke yo pèdi tout sa yo te konstwi pandan 30, 40 an. Metye sa a vini yon mannyè tankou yon lòt mannyè pou moun brase. Se kòmsi se brase y ap brase pou yo fè kòb pa yo a. Donk, a se moman la, enben, jounalis yo avèk medya yo vin sa n ta rele des vendeurs de services. Moun k ap vann sèvis ki aksesib a tout moun, an fonksyon de moun ki gen pi gwo kòb la. E nou konnen lè yon moun fè l konsa, enben moun ki gen pi gwo kòb la, se moun ki gen move kòb nan men l. Nou wè, donk, kòb li fè nan dwòg, kòb li pran nan kès leta, kòb li vòlè nan tout kalite kote, nan kidnaping, nan vann zam, eksetera. Alò, nou pèdi sa nou ta rele fyète sa a. Te gen yon fyète d'être journaliste. E nou pèdi bagay sa a. E fyète sa a te fè renome de kèk gwo selebrite. Bon, m pa pral site non yo la, paske antretan, yo vin pa tèlman selebrite ankò, yo vin pèdi nan lejitimite ke yo te genyen. Men kanmenm, te gen yon fyète nan epòk sa a, otou de moun valab tou. Donk, byen si, nan sa m ap di a, gen eksepsyon. Wè, donk, Donk, si w vle, eksepsyon, gen de moun ki chwazi pa rantre nan nenpòt kisa. Wè, gen moun ki chwazi travay, eksetera, pou fè sa l konn fè a, sa l te aprann fè a. Donk, de manyè trè presiz, san l pa rantre nan okenn fòm de konfyolo. Eksepsyon, natirèlman, se li ki pou konfime règ la, menm si nan ka sa n ap pale a byen presizeman, enben, eksepsyon an tèlman piti, ke w konn ap mande w èske eksepsyon sa a ap rive kapab konfime règ la, jan yo di l la. Paske, Jodi a la n ap rann nou kont ke se pa inikman nan kesyon de jounalis oubyen nan près. Gen lè dilè de dwòg, si w vle, ki pa gen okenn pwoblèm pou depoze tabliye yo devan paleman an pou yo rantre anndan an epi yo resòti avèk iminite. Avèk iminite palemantè yo. Donk lè sa a, donk, konprann, m pa bezwen di w, donk si jounalis sa se yon moun ki rantre pou vin brase, enben li konn ki bò l pral brase, jan zanmi an te di sa nan emisyon an. Alò, jounalis avèk kwonikè de medya yo, pou anpil nan yo ki te rantre nan metye a, nan gwoup sa a pou vin brase, yo konprann e yo deside vann mikwo yo. Genyen ki fè l atravè lè yo envite yon seri de moun pa trè klè vin patisipe nan emisyon yo, de emisyon cho, wè, lè samdi, nan jounal, wè, etsetera, lè dimanch, pou vin ekspoze moun sa yo o gran piblik. Kèlkeswa sa yo fè deja, kèlkeswa sa yo konnen y ap fè, yo vin ekspoze yo pou yo kapab ba yo pouvwa politik. E lè sa a, jounalis la li menm, li tire epeng di jeu pa li, li bati kay, li fè gwo bagay, li voye madanm ni pitit li nan peyi etranje, eksetera. Li ka vwayaje lè l vle, li genyen nan men l, donk l ap brase. Alò, du jour au lendemain, w ap jwenn gen de jounalis ki pa t gen anyen nan men yo, ki t ap fè 15 mil goud, 13 mil goud, 18 mil goud, enben ki pwopriyetè gwo biznis, ki gen restoran, ki posede otèl, ki posede lokasyon de vwati, ki posede lekòl, radyo ak televizyon, san yo pa gen okenn esplikasyon pou bay sou orijin lajan an. Donk, pa gen okenn kote k rele yo vin di ki bò yo jwenn kòb sa a, èske se nan loto yo genyen, èske se nan bòlèt yo genyen, ki bò yo jwenn kòb sa a pou yo fè gwosè biznis sa a, pa gen moun ki di yo anyen, paske tout moun ka fè sa yo vle. Dayè, si yon chèf de polis milyonè an kèlke semèn, ou pa di l anyen, m pa wè pouki ou pral di jounalis la yon bagay, si l fè kòb pa l tou. Si yon senatè oubyen yon prezidan milyonè an kèlke zane, an kèlke mwa, ou pa di l anyen, pa gen moun ki janm di l anyen. Menm deklarasyon de patrimwàn nan, yo gen pou yo fè lè y ap antre nan pòs la avèk lè y ap soti, m ap pale pou politisyen yo, yo pa fè l. Donk, m pa wè kiyès ki pral kapab mande yon jounalis ki ta posede de bagay ki depase mwayen l, ki bò li jwenn diferans lan. Donk, se konsa w ap wè genyen, pa egzanp, yon patwon de biznis ki pa jene pou l pibliye nan yon odyo non diferan jounalis avèk pwopriyetè medya ki ap travay pou li. Alò, misye itilize tèm yo rete ak mwen, yo rete avè m. Alò, jan misye di yo rete avè m nan, se pou l te di ke jounalis yo, enben, yo pa abandone l nan moman ke l ap pase a ki enpe patikilye. Men, natirèlman, rete avè m, rete ak mwen, gen dwa gen yon lòt konotasyon tou ann Ayiti, si nou kenbe kont de rapò ekonomik yo e de rapò de klas sosyal yo ann Ayiti, enben, nou pa kapab genyen rigè a de moun ki ta vle pran mwen rete a, yo rete avè m nan o premye degre. Donk, swa w pran l o premye degre, l gon jan l ye, rete avè m, se domestik mwen, se moun, se timoun ki lakay mwen, m fè sa m vle avè l, eksetera. Donk, ann Ayiti, rapò ant klas sosyal yo trè detèminan nan eksplikasyon oubyen nan konpreyansyon oubyen nan pèsepsyon chak sa w ap di. E malerezman, pami vendi sa yo, n ap pale de jounalis ki vann tèt yo a, ou rekonèt youn ou de ki te jwi de yon sètèn kredibilite, jan m t ap di l deja a, dan le tan, paske yo te, paske dan le pase, yo te konn byen fè metye de jounalis la. A wi, yo te konn byen fè l lontan, yo te respekte yo, yo vin ap fè l yon lòt jan depi kèlke 25, 30 an, enben, 20 an, 15 an, 30 an, enben, yo gade yo yon lòt fason. Donk, aprè tout sa m sot konstate a la, èske l nòmal pou nou kontinye ap plenyen paske genyen arive an mas de jèn jounalis nan rezo sosyal yo? Alò, se plis sou sa m te vle entèvni, e la mwen prale a kontrekouran de sa envite a te di, ki se pwennvi misye. Èske li nòmal pou nou kontinye ap kritike lefèt ke gen anpil jèn ki sou rezo sosyal k ap bay enfòmasyon pa yo, ki ap di afè pa yo? Bon, natirèlman, ou ka toujou remèt an kesyon fòmasyon yo, menm jan yo ka remèt an kesyon fòmasyon anpil moun ki se jounalis tou, nan medya mainstream yo tou. Wè, nan medya tradisyonèl yo. Donk, ou ka toujou, si w vle, repwoche yo nenpòt ki bagay. Men, yon bagay pou pa bliye, se ke yo se konsekans, enkonsekans jounalis ak medya mainstream yo. Yo se konsekans, enkonsekans jounalis nan medya tradisyonèl yo. Paske se jisteman paske genyen yon mank, genyen yon fay, genyen yon pèt de konfyans. Popilasyon an vin pa fè jounalis yo konfyans ankò nan radyo ak nan televizyon tradisyonèl yo. Se pou sa ti mesye dam sa yo kapab an un maten anvayi espas la epi genyen rezo sosyal yo, yo metrize teknik yo, dènye teknoloji yo, tou nèf yo, epi yo ap bay enfòmasyon, y ap bay nouvèl. Se vre, ou ka toujou, pa egzanp, repwoche yo ke yo vle fè des views, men se konsa moun fè kòb sou nèt la, fò yo fè view pou yo gen kòb nan men yo. Men, natirèlman, se pa nan denonse moun pou granmesi, se pa nan bay manti sou moun pou fè view tou. Sa a se yon ti kesyon dedikasyon nou panse ki pral korije au fur et à mesure. Paske ou pa oblije nan joure pèsòn, ou pa oblije nan frape moun pou fè view. Ou kapab gen de bagay ki valab w ap di epi gen de plis an plis de moun Ki vin tande w, ki vin gade w. Men se egzakteman la menm choz, se menm bagay sa k ap pase nan medya tradisyonèl yo. Se vre ke laplipa nan ti jèn sa yo, yo konn pran risk, pa egzanp, bay lapawòl a bandi. Pèmèt kidnapè pale sou rezo a. Sa pa bon, li pa ta nòmal, li pa nòmal ke ou pèmèt de moun ki ap fè krim vin pale nan televizyon ak nan radyo ak nan okenn fòm de medya. Men, èske jounalis tradisyonèl yo pa bay, èske yo jennen yo menm pou yo bay ansyen senatè pale, ansyen depite pale, ansyen premye minis pale, ansyen prezidan pale, ki yo menm se de moun ki tout osi kriminèl ke jèn sa yo ki se gang nan katye popilè yo? Kounye a, si n ap fè diferans ant gang ki gen kostim avèk gang ki an bout pantalon e kiyès n ap bay pale ou non, nou ka toujou fè l. Nou ka toujou kontinye fè prejije nou san pwoblèm, men pa pran pòz ke se yon bòn posti li ye. Non. Sa di, senatè ou bay pale a, ki se li menm ki t al pran jèn sa a nan katye lakay li, ba l zam pou l al fè gang, pou l al fè kidnaping pou li. Ou ba senatè a pale. Epi lè yo bay gang nan pale ou fache? Senatè a mwen gang ke jèn gason sa a oubyen jèn fanm sa a ki gen zam nan men l lan? Non, si nou pa ba gang pale, nou pa ba gang pale ditou. E gen yon emisyon k fèt samdi maten, li t ap tou fèmen. Paske se senatè sèlman, se gang sèlman ki pale ladan l. Natirèlman, gang a kostim, gang ki se ansyen premye minis, ansyen prezidan, gang ansyen depite, ansyen minis, se moun sa yo, oubyen gang ki pral prezidan, ki pral senatè, paske yo itilize mikwo a pou fè pwomosyon moun sa yo, pou yo swa retounen nan pouvwa a, pou yo kontinye gen iminite, pou yo pa janm gen pwoblèm sou move zak yo te komèt, oubyen si yo bezwen vin gen pouvwa, yo pase pa emisyon sa yo pou moun vin konnen yo, pou y al pran pouvwa. Donk pa gen diferans pou mwen ant yon kidnapè an kostim e yon kidnapè ki gen yon mayo sou li ak yon bout pantalon, ki gen yon fizi nan men l. Youn osi danjere ke lòt. E anpil fwa sa k a kostim nan konn pi danjere, paske a li menm sèl li konn gen 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gang l ap finanse. Donk yo tou de se de fè, e tou de gwoup sa yo, tou de moun sa yo fèt avèk menm bwa, pou mwen se avèk menm materyo yo fè yo, se de gang. Donk fò nou trete yo konsa. Alò, pli grav ankò, medya klasik yo, enben, yo prefere, alò, se pa sèlman ann Ayiti konsa non, men yo prefere, m t ap gade sa ya ankò ennan, dezan ann Ayiti, yo prefere bay dan lemosyonèl. Oubyen yo prefere akse sou pèsonalite yon prezidan oubyen yon premye minis, pandan yo di ke misye mechan, oubyen misye kowonpi, oubyen misye manke de pwotokòl, madanm misye pa konn chita a tab, pa konn abiye, eksetera. Yon fason pou yo kache enkapasite yo pou yo pwodui yon analiz an pwofondè. Pale, an sela, nou kapab mete a nu mank douti don nèg sa yo dispoze, mesye dam sa yo, e feblès lekòl sa yo ki ap patisipe nan renouvèlman klas ouvriye de la presse nou yo. Jodi a, nenpòt ki moun retwouve l dèyè yon mikwo, antanke kwonikè oubyen antanke jounalis, ap entèvyouwe de espesyalis, san l pa konnen ke li pa alawotè pou l fè kesyon yo, li pa alawotè pou li entèwoje yon moun nan yon domèn done. E se kòmsi tout voum se do a vin yon spò nasyonal. Sa di tout moun nan tout voum se do. Tout moun ap frape. E se pou sa m panse sou kesyon, sou anpil kesyon ou wè ki pa poze ann Ayiti, oubyen anpil fwa lè moun yo oblije lage yo nan joure, nan kritike, nan denonse, oubyen nan fè manti sou moun k ap dirije, oubyen sou moun ki nan opozisyon, se sitou paske yo pa gen mwayen nan men yo pou yo fè yon bon travay. E se pou sa m panse kesyon jewopolitik avèk ekonomi, enben gen yon sòt de prism, ke n ta rele yon prism ki un peu moutonnier, wè, ki ta sitou ap chèche dekripte rapò de fòs yo, si w vle. Si m ka di l konsa. Èske se medya yo ki sou enfliyans de fòs eksteryè? Sa posib tou, men èske se toujou sa? Ou tou senpleman, èske se yon fòm de moutonye, jan m di l la? E se kòmsi, bon mwen m ta prefere pa gade l konsa. Paske fòk nou distenge estrikti yo avèk endividi yo. Li ekstrèmeman enpòtan. M ta prefere sitou wè genyen yon fason pou moun yo trete aktyalite a ki enplike, jan m ta di l la, pa fòm medya sa yo e ki modle mannyè jounalis yo pral eseye fè travay la, fè travay ki travay pa yo a. E menm lè yo eseye fè travay sa a le mieux possible, enben yo toujou pri an eto nan yon fason yo genyen pou yo trete enfòmasyon yo, ki pafwa konn entèdi yo ale vè sijè veritab yo, vrè sijè yo. Donk, sou kesyon ekonomik yo, enben, nou frape, sitou pa le fèt ke gen anpil konpetans nou pèdi. Gen yon peryòd, il y a encore 20 ans de cela en Haïti, 15 ans, te gen de moun ki te pou te poze bon kesyon sou plan ekonomik, men, bon, nou pa wè sa ankò nan radyo. E, y a, on prèske pa gen jèn plim ankò, jèn plim nan jounal ki admire, jèn plim ki alafwa admire e redoute. Wè, donk, nou pa tèlman wè sa ankò. 3 deseni pli to, te genyen, bon, 3 deseni, 2 deseni edmi, si w vle, 2 deseni tou, e menm mwens ke sa, te genyen yon spesyalizasyon de jounalis ki te ba yo yon kapasite pou te peze fas a entèlokitè a, fas a moun y ap poze kesyon. Yo te konn sijè yo lè yo rive, lè yo pral fè yon antrevi, lè y ap prepare yon dokimantè, yon repòtaj. Yo te konn sijè yo, yo te domine sijè a, e yo te domine osi byen ke moun nan ke yo pral entèvyouwe a, kit moun nan te yon chèf antrepriz, kit li te yon politik, kit li te yon ekonomis, ki te anfas yo nan epòk la. A di, se pa yon jounalis ki ta pral al chache yon entèvyou kay yon moun paske li bezwen fè yon lajan, wè, donk l al di moun nan l ap ba l yon entèvyou pou moun nan ka peye l, non. Byen okontrè. Alò, peti a peti, enben, yo kase konpetans sa a pandan yo òganize yon sòt de woulman anndan jounal yo. Paske pwopriyetè jounal sa yo estime ke fòk yo mete an avan e avan tou lenvestigasyon e non lakonesans. Yo prefere gen envestigasyon olye gen konesans. Ke jounalis la te genyen de milye kote l ap travay la. Konesans sa ki enpòtan pou l apwoche moun yo, pou l konn sa l ap fè, pou l konnen yo, pou l konnen sou ki ang pou l trete e pou l apwoche tèl antrevi, tèl kesyon li pral poze moun nan. Donk, genyen yon depèdisyon du savoir-faire. E sa ekstrèmeman enpòtan. Nan Ayiti, nou pral remete kanpe a, nou oblije pase men nan sa trè, trè, trè seryezman. Li enpòtan. Sinon, kibò nou prale? Si nou antann nou sur le fait ke enfòmasyon an ekstrèmeman enpòtan nan devlopman yon sosyete, men enfòmasyon an, fòk gen de moun valab k ap fè l. Au-delà du fait ke fòk moun yo pwòp, fòk yo onèt, pwòp onèt la, nou pa mande pou moun yo rete pòv, pou yo pa gen mwayen pou yo viv, men n ap pale de pwòp, onèt, pou yo kapab genyen otonomi pou yo poze nenpòt ki moun kesyon, pale a nenpòt ki moun. Paske jodi a la, ki jounalis ki kapab, pa egzanp, al devan youn nan oligak yo ann Ayiti pou fè yon antrevi trè serye avèk moun sa a, pou mande l depi kilè l peye taks? Pou mande l eksplikasyon sou jesyon sa l t ap jere, m pa konnen, kouran elektrik oubyen lòt fòm denèji anndan peyi a. Kiyès? Pa gen anpil, si gen youn ou de, m pa konnen. Men kiyès yo ye? Paske yo achte, yo peye, yo rete avèk moun sa yo. Donk, yo pa gen okenn dwa o chapitre. Se kòmsi jounalis la vin tankou youn nan anplwaye k ap travay nan faktori moun sa yo. Donk, li pa gen okenn anyen li kapab poze moun sa kòm kesyon ki kapab destabilize l, ki kapab mete l nan yon sitiyasyon kote l oblije di laverite, kote l pa janm di sa. Donk, sou kesyon politik yo, fòk nou konnen, fòk nou konnen aspè ekonomik yo, aspè istorik e retonbe politik e sosyal. Se menm jan pou ledikasyon, pou lakilti, pou lèza. M pa menm prèske tande genyen de seksyon kiltirèl ankò nan jounal avèk nan televizyon, n ap gade yo, lè genyen yo, yo vrèman trè, trè neglije, nou p ap di medyòk, trè neglije, nou pa ka di medyòk paske moun ki pral fè travay la pa vrèman gen mwayen pou l fè l, mèt medya a prefere mete plis mwayen kote ki gen politik, donk kote ki gen plis lajan. Donk, lè sa a, li pa nan afè ar, nan afè kilti, sa pa enterese l, e edikasyon, sa se blag pou li. Alò, jounalis la gen pou l metrize sistèm nan tou, fonksyònman li, epi prism ideyolojik yo, pou l kapab trete sijè li yo. E natirèlman, pou lè l ap travay, pou l pa sanble yon moun ki depann de zouti de kominikasyon moun ki anfas li a metrize. Se yon bagay ki di lè w ap fè yon antrevi epi se moun anfas la k ap mennen antrevi a. K ap mennen w sou teren l vle pou l pale sa l vle, alò ke ou menm ou prèske la tankou yon moun ki jis te ekri kesyon ba misye epi pou misye reponn. Oubyen di mwens, se li ki te ekri kesyon yo ba w poze l. Anplis de sa, gen yon espès dabitid. Alò, sa pi grav ankò, ki konsiste a aksepte dògm ki fikse pa medya dominan, kit se medya aletranje, kit se CNN, kit se France 24, enben, ou wè yo, moun yo anvi repete sa ki sot nan gwo medya sa yo, e pa ansanm de milye politik medyatik la. E sa, fòk nou di w, ki pral derive sou yon sètèn enkapasite pou trete yon sijè. Se yon bagay ki trè tris. Lè w ap gade l, genyen, pa egzanp, nan medya ann Oksidan, e nou konprann li, menm si gon lòt jan, bon, kapab apwoche l nan ka pa yo a, men ann Ayiti, ki pral reprann pa medya pa nou yo. Se yon sòt de reflèks ki ta vle ke pwoteksyonis lan se lagè. Donk fòk nou defann lib echanj. Wè, se sa ki garanti lapè. E yo pran sa tankou yon levanjil, bon, levanjil ant gimè, mwen m pa konnen levanjil, men kanmenm yo pran sa tankou yon verite de la palis, tankou yon sèl verite ki egziste. Oubyen ankò, yo fè menm jan an tou, se kòmsi diktati, se fòseman yon movèz choz an swa, donk fòk gen demokrasi a tou pri. E genyen ki pouse l pi lwen ankò, lè y al konfonn eta de dwa ak demokrasi. Aktyèlman genyen anpil moun k ap vin nan mikwo yo, k ap vin pale, k ap vin fè entèvyou, k ap repete bagay sa yo a longè de joune, tout nan a longè de entèvyou. Pa gen pèsonn moun anfas yo pou montre yo gen yon difikilte la. Donk pou mwen, reflèks sa a sanble pou mwen ase primè. E li denote, si w vle, yon mank de fòmasyon de la pa de jounalis la. Paske jounalis la, djòb pa l, djòb pa l, se ba tèt li fòmasyon, se gen plis enfòmasyon posib. Paske lè ou gen djòb sa a anndan yon sosyete, pou jwe wòl sa a, ou oblije meble tèt ou, ou oblije konn nan domèn ou ye a, konnen plis bagay posib. Li trè fasil pou espesyalize w nan yon domèn anndan jounalis la, ou pa oblije jeneralis, ou gen dwa nan yon domèn byen presi, epi nan domèn sa a, nan youn ou de domèn, epi ou chita li sou yo, ou chita etidye sou yo, m pa konnen, ou kontinye al lekòl nan domèn nan pou kapab vin genyen yon plis kredibilite lè w ap, lè w chita anfas moun nan ki se espesyalis la. E ke pou l santi efektivman ou vrèman konnen sa w ap pale a, san fè djòlè, ou kapab mennen yon bon entèvyou e ke moun anvi swiv, moun anvi reponn a kesyon w. Bon, il est un fait certain ke medya yo dwe jwe yon wòl kapital nan renesans peyi Dayiti. E byen, men byen avan, fòk nou ta pratike yon netwayaj a sèk o nivo de près la, pou nou pa di yon lavaj a presyon, pou netwaye, pou ekate tout move zèb, wè, ki genyen sou teren an. Paske nou kapab gen yon jounalis ki respektab e respekte. Nou kapab gen yon jounalis ki valab. Nou kapab gen yon jounalis ki retounen plizoumwen sa l te ye o landemen de 86 la. Nou kapab gen yon jounalis ki ap fè yon travay ki kwè nan peyi a, ki pa kwè ke fòk yon moun gen anpil lajan nan men w e byen rapidman pou viv byen. Nou kapab gen yon jounalis ki pa yon jounalis jòn, jounalis jòn nan sans de vandu, moun ki vann tèt yo, ki prèt pou kouche nenpòt kote, ki prèt pou nan konfyolo ak machann dwòg, ensi k avèk moun ki ap vòlè kòb leta, eksetera, ki la jis pou brase. Menm jan gen de moun k al nan polis la, jan zanmi an te di, k ale pou y al brase, menm jan gen moun k al nan leta k al pou y al brase, nan nenpòt kisa, gen moun k al nan jounalis la, ki vin nan jounalis la jodi a, ki vin brase, ki vin fè kòb li, eksetera. Jan lòt la di a, si bras la se kot ti mesye gang yo li ye, enben li pral brase avè yo, l ap ba yo lapawòl. Si bras la se kot politisyen yo li ye, don laplipa se de chèf de gang tou, enben li pa gen pwoblèm pou fè l. Donk nou menm nou kwè se yon travay ki ta dwe fèt, ki dwe kòmanse fèt, paske jan n di l la, kote peyi a rive a, li pa prèt pa tout tan. Li pral gen pou rederape. Èske se avèk jounalis sa yo nou ka rederape peyi a? Oubyen èske n ap oblije jwenn kèk lòt jounalis ki sanble avèk Foster Joseph, Yvener Faustin Joseph, pou ede nou dekole, pou ede nou aseni milye près la ann Ayiti? Mèsi anpil. Si w te renmen ribrik sa a, wa mete yon ti pous ble anba l, tou abòne epi like li epi pataje l. Epi randevou kase pou la pwochèn. Tchaw! Bye bye!